katye, m pa yon gwoup, m pa yon komin. Depi m wè nèg ap pase nan lari a la menm, fò m desann. Sa m pral fè la menm? Shit, man. Sa m pral bay la menm? Bay la. Hey, yo, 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 kanpe. Kanpe, kanpe. Bon, m ap pale avè w, men w ap bay konsa menm. Sa misye gen la, mesye? Bon, m sou moto, misye wè m sou moto, misye ap vin bay men. Non, e w ap vini menm, w ap vini avè moto konsa, w ap plede kouri la, e pou ye. Oh, e pa pa m li ye, men. Bon, afè m fè, afè m fè, m fè sa m vle avè l, men. Yo, kijan w, èske ou konnen m w ap pale avè m konsa? Sa m bezwen konnen w, papa, afè m pa m, sa misye ap di m konsa? Gad mesye, mesye, w ap kouri avè moto, moto a pa menm gen limyè, pa menm bagay, w ap kouri gran gras nan lari a konsa, men. Konsa, afè m, e kijan misye ap pale avè m la, men? Yo, ou konn sa w ap fè mwen la, men? M bezwen nan pwogram nan, m pa gon goud, men. Depi w pa ban m 2000 goud sou men. Epi si w wè sa m pa gen kòb sou men non apa. Toujou pa gen kòb sou. Depi w pa ban m 2000 goud sou m pral ak moto a. M pa gen kòb sou. Kòman w ap fè w ap mare m pou mwen? Kijan m ap mare w pou mwen? M di w m pral ak moto a depi w pa ban m. Monchè, bon m di w manti. Yo, yo, ou pa tande pale de mwen nan bouk la frè? Mwen menm poko tande pale de ou papa. Ou poko tande pale de mwen? Non, m poko tande pale de ou. Ou poko tande pale de mwen nan bouk la men? Ou poko tande pale de mwen nan bouk la? Ou poko tande pale de mwen nan bouk la men? Ou poko tande pale de mwen? Yo, ou konn sa w pral fè mwen la? Ou konn sa w pral fè mwen la? Desann moto a. W ap desann moto a. Ou konn sa w pral fè mwen la? Lè nou wè moun nan lari. Wè sa m di w la? Lè nou wè moun nan lari, fò n aprann bay woulib. E kilè w ap pote l pou mwen? Kijan kilè m ap pote l pou ou a? Yo, ou konn sa w ap fè mwen? W ap fè m 2022. Men pa bliye m non. 2022. 2022 w ap vin pran moto a. Yo! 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 Yo, sa gen men frè? Sa gen la men. Yo, wè m ap vin ak kout konsa, misye ap rele m men. Ou pa wè jan move san monchè men. Kote w prale men? Ou m ta al tcheke la wi men. Ou ta al tcheke m? Wi men, nou di m pase nan blòk la, yo di se ou ki m ta renmen pou ou chofè tou. Sa vle di ou ta renmen m moute w chofè? Wi, m ta renmen pou ou chofè. E ki moun ki di se mwen m moute moun chofè men? Nèg bò lakay yo di m se ou gen anpil nan yo di m ou k moute chofè bay sa. Mwen nèg yo fò nan lari a wi men. Sa vle di ou ta renmen m moute w chofè? Wi, m ta renmen pou w moute m chofè. Ah, ok. Ou ta renmen m moute w chofè di? Wi, kòman pou m ka jere w menm? Sa vle di pou m ta moute w chofè menm, wè? Paske mwen se yon nèg saj ou ye wi. Wi monchè. Ki fè m ap moute w. M wè w vini tou bay, yo ou pa bezwen anpil kòb, mwen ban m 1000 goud epi m ap moute w chofè. Ou serye menm? Wi, ban m 1000 goud epi m ap moute w chofè. Chofè menm, ou kwè ou serye menm? Wi. Shit man, yo m ap tcheke w menm. W ap tcheke m? Yo, w ap tcheke m a 5 è. 5 è menm. W ap tcheke m a 5 è. Kote m ap jwenn ou? W ap jwenn mwen anba. W ap jwenn mwen anba nan bay ti dirèk. Se vre. Epi m ap moute w chofè. Ebyen pa gen pwoblèm menm. Yo, anben pa gen pwoblèm non. M ap tcheke w menm, m pa jwenn ou non. Pa gen pwoblèm, w ap jwenn mwen nan plas la. Pa gen pwoblèm. Antouka, misye pa t fè sa. Misye pa t ap fè yon bagay konsa, li te fè m al tcheke m pa jwenn li. Yo, ban mwen ti mayo a mesye. Yo, sa gen la men? Oh, poze frè. Poze men. Yo, se ou m t ap tcheke la wi men. Pou m te vin moute w bay la. Pou te ka moute m chofè a men. Paske lè a rive men. An, pa gen pwoblèm non, ann ale. Ebyen ann ale men. Yo, m konnen se bon nèg ou ye men. M konnen w p ap fè m lòt vye nèg la men. Tout nèg yo pa menm frè. Depi m di yon nèg m ap bay ou. Se sa m konnen men. M ap bay ou. M wè w pa gen tanperaman misye men. Lòt nèg la se pawòl li t ap ban m pran kòb ban m pou pran. Fò w mete w wi apa. Pa gen pwoblèm monchè, oh avè w m ye, pa gen pwoblèm men. Pa gen pwoblèm monchè. Avè w m ye. Pa gen pwoblèm. Ki kaka misye ap fè la menm? Kòman? E w mete m devan bay dife epi m kòman ankò? Enben ou pa gen lespri menm. Kòman? Sa w di m pa gen lespri? Ki sa te di m moute w? Moute m chofè menm. Enben ou pa konnen moun k ap chofe dife se chofè yo ye tou menm. Gade kaka misye, e a misye fè menm jan avèk lòt nèg la. Ah monchè, men ou enbesil tou wi nèg, ou pa konn sa. Ou pa lekòl menm. Ou fè menm jan avèk lòt nèg la menm. Ah monchè men. Pa gen pwoblèm. Bon sou piti sa. Yo men sa gen la. Oh, sa gen la papa. Nou poze men. Ah, yo, ou serye wi men, e bò tcheke men. Ah monchè men. Yo, poukisa nou pa nan kò men? Ou te moutre m chofè men. Ah, m moutre w chofè? Ah, men ann ale monchè, m pral moutre w chofè. Ah, m konnen se nèg serye ye monchè. Ann ale, m pral moutre w chofè monchè. Pa gen pwoblèm men. M pral moutre w chofè. M konnen se nèg serye ye monchè. Wè, ou wè ou te di ou t ap tcheke m moutre w chofè? Wi. Wè chofè sa? Chofè sa w ap gade la? Sa e chofè Mago. Chofè Mago. Wè la? M pral moutre w yon lòt chofè ankò. Ann ale monchè, m pral moutre w chofè. Yo, kisa w ap fè la menm? wè misye? Sa e chofè nan bouk la menm. Ou wè lòt chofè m sot montre w la, chofè Mago. Ki kaka misye ap fè la menm? Ki jan ki kaka m ap fè la menm? Chofè m di w moutre m wi menn. Yo, sa w te di m moutre m? M di w moutre m, chofè pa menm moutre m fè yon kap voun menm. Yo, ban m balo w menn. Ban m balo w menn. Ou se pa nan mouye, ou ka konprann li. Chofè ak chofè. Misye vin kote m, li di pou m moutre l chofè. Ou tande wi, li di pou m moutre l chofè. Sa vle di, kounye a m di misye tcheke masikè. Misye tcheke masikè a, m pa bay manti, li jwenn mwen ap tèks nan telefòn. Kounye a li di m moutre l chofè. Kounye a m vini, m pase moutre w chofè Mago. Kounye a m tcheke w kòm se ou chofè nan bouk la. Kounye a m moutre w, kounye a li di m pa moutre l chofè. Kisa m te fè pou misye la menm? Oh, yo moutre w tout chofè sa ou pa moutre w. E kijan ou te bezwen pou yo moutre w chofè? Nèg la pa moutre m fè yon kap voun menm, annik di m. Kijan m moutre w kap voun nan? E chofè.